Bonjou oubyen bonswa tout moun, depandamman de lè w ap gade videyo sa. Jodi a Bokira tounen avèk yon lòt videyo pou ou ki pral fè kè nou kontan kote Fednaelle François avèk 2 pitit li yo ateri nan lakou Orlando. Guys, nou konnen Fed lame, Fed Nation, tout moun kontan. E videyo sa nou pral prezante w. Byen avan n ap salye ansyen epi nouvo abòne yo, ou menm ki tonbe sou chanèl sa pou premye fwa, pa bliye abòne, like, kite yon kòmantè. Nou vin avèk tout videyo a pou ou. Ann ale guys. Nou gen moun sa ki di, a mwen gran timoun mwen konprann. Nou gen yon lòt moun ki di konsa, bebe a gen 11 jou depi li pa Ayiti epi li ri. Menm yon ti foto li ta ba nou. E gen youn ki di, wi bbe mwen sou menm foto ap vin aprè bebe. 11 jou depi li pa Sendomeng pou le moman li ak 11 jou li ak timoun yo mwen kwè sa. Gen yon moun ki di, anmwey m tap kontan vwe JS ki rele boule a di Fedna pa jwenn viza vre enfòmasyon nan menn moun sa yo ap mouri mò Fedna. Sa se yon fanatik, yon moun. Yon lòt di, ou wè sa tou pitit. Gen youn ki di, m flou wi mezanmi, sa vle di l pa konprann zen an. Gen yon lòt ki di, ou gran timoun, ou konnen Fednation yo pa egare. Kite m reponn, l ale li fè zèl ou pa konprann. Sa vle di Fednaelle vwayaje. Epi yon lòt di konsa, mèsi ma chérie, ok mwen te konprann wi, m te vle pi klè. Gen yon lòt ki di si w potko achte tikè pou. Guys se jan n ap gade kòmantè yo anpil pale anpil. FBI nou konnen youn nan medya k ap sipòte Fedlame a ki se yon Fedlame wouj. L ap sipòte Fednaelle anpil li te fè yon pòs pou li di konsa gen bagay li pa konn si li te di konsa ou kwè nou konprann gen bagay m pa vle pale bon men Nana pale l sa vle di Nana menm ki fè konnen ke pandan Fed ale Orlando epi e Jenny Queen menm li pa janm ka fè Fed anyen koz ok nou kapab. Moun sa di m te santi Fed vwayaje wi m santi l absans ou nèt la byen ke l fè kèk ti pòs epi l pa menm te nan fèt madan otonyèl la si l te la li pa tap rate l feyton an lage avan yè Fed. Fason moun yo ap pale yo te gentan swiv paske yo di avan yè Fed pat anba live lan donk sa yo fèm santi si l pa prezan konsa se ke l pa la anmweyy tem kòmanse gouye sa se yon moun ki di sa m renmen swiv pitit byen ke m gen dwa twonpe m wi mwen renmen swiv menm a distans pitit banm swiv Moun yo ap fè anpil kòmantè guys, se jan nou wè a moun yo di yo vrèman kontan pou Fednaelle François. Sa se nouvo foto 2 bèl pitit Bondye bay Fednaelle yo, se yo menm kap sikile ok guys m rete pou m di nou nan ankò nan yon lòt video tchaw tchaw.